Ap pale nou de Jeneral Abraham, se pou n pa bliye ke lè koudeta Aristide la, yo mete Aristide atè. E Latortue vin monte o pouvwa, Hérard Abraham te minis de l'interiè. Misye te gen yon ekip anndan, tout ansyen militè, Méhu, tout nèg yo nèt, Méhu ki la kounye a, ki nan gouvènman an, e nèg ki nan bagay biwo dwòg la, kòman yo rele misye ankò, ki te minis afè etranjè a, Lionel Renaud, tout ansyen militè yo te la, te gen Alix Tibulle. Nèg yo se dechapiye yo t ap dechapiye ministè de l'interiè a, se piye yo t ap piye ministè de l'interiè la. Non sèlman yo piye l, men pou yo pa jwenn tras, lè y ap kite pouvwa a, si nou sonje bagay sa te fè yon gwo eskandal. Yo vòlè tout konpitè, tout dokiman, tout bagay disparèt anndan, yo kite biwo yo vid. Epi jodi a pou blan ameriken, blan fransè, blan kanadyen, blan espanyòl ak tout rès blan malpwòp yo ta panse pou yo rele jeneral Abraham pou yo fè l parèt, pou yo eseye vin avè l kòm premye minis. Bagay sa pa ka, li pa posib ankò. Bagay sa pa ka fèt ankò. Se retire vòlè, met vòlè. Wi, nou gen pwoblèm avèk de twa moun ki nan opozisyon an. Men omwen ap goumen pou peyi a, epi misye se a la dènyè minit ke blan ap fè l parèt a la rekous, kòmsi ti diskou l lan, epi rachte l de tout malpwòpte ke l fè yo, avèk tout lekip li, Alix Tibulle li menm, Kolonèl Méhu, ki nan èpòt la, yo tout, Lionel Renaud, k ap vann e tout byen dwòg dilè kounye a ke yo sezi yo, ke y ap vann yo epi l foure nan pòch li. Epi se bay moun sa yo ankò nou bezwen vin bay pouvwa. Se moun sa yo ankò pou blan konprann l ap vin bay pouvwa. Enben, mesye, bagay sa l pa posib non, l p ap fèt ann Ayiti.